Guys, men pwason m gen, ok? Men kantite pwason m gen pou m manje avan fèt la. Lè m di nou m p ap achte anyen met nan frijidè m nan, men, guys, men, n a konprann. Hein? Manman, w ap gentan fin manje sa yo avan fèt la? Guys. Shalom shalom tout le monde, bienvenue sou chanèl mwen an, pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun, mèsi. M ap mande nou guys, si nou poko abòne avèk chanèl Léa Lapin an, al fè sa kounya, nou p ap regrèt, ok? Videyo jodi a guys, se yon videyo manje. Jan n ap gade foto sa la, n ap gade videyo sa la, se yon lang bèf, ok? Jodi a Ben deside fè yon lang bèf, epi m di ban m filme l pou nou, paske m tande se yon bagay li pral envante, li pa menm ko konn sa l pral fè a. Se yon resèt li pral envante, m di ban m filme l pou nou, ok guys? Rete branche avè m pou nou ka wè kijan Ben te fè lang bèf lan. Yeah guys, Ben di lang bèf la rele lang bèf pane, I don't know. M pa konnen, m tande lang bèf, ok? But Ben la jan n ap gade an la guys, li gentan nan dlo cho, l ap pral bouyi la, Ben just lage l nan dlo a pou l bouyi, but Ben pral byen sizone dlo a guys. Yeah, li pral byen sizone dlo a. Sa se epis l ap prepare la guys, pou l ale sizone dlo lang bèf la. E l ap danse, l ap fè makak. Kè l kontan, konnen Ben depi l ap kwizine, li toujou kontan. L ap fè makak la. Epi tou ban m tou di nou sa guys, lang bèf sa, nou konnen m pral gen fèt lòt semèn nan. Mwen pral gen yon fèt ki rele Pesa, nou konnen sa. Mwen oblije jete tout sa ki gen nan frijidè m. Zafè nan moman la, m pa achte pou m pa gen twòp bagay pou m jete. Ok guys? Ya la, m ap montre se sa Ben pral vide nan dlo a. Ok guys? Sa se epis sa yo Ben pral vide nan dlo k ap pral bouyi lang nan. La, jan n ap gade a la, lang nan gentan fin bouyi apre yon bon kou tan. Nou konnen moun ki abitye fè lang bèf, nou konnen li pran anpil tan pou l bouyi. Kounye a la, Ben pral eseye dekale l. Nou wè kòman l gentan byen kuit, guys? Li pa pran tan. Depi lang ou byen kuit, ou pa bezwen nan goumen avè l pou dekale l. Ok? La, Ben ap byen dekale l la. Ann swiv pou nou wè. Jan m t ap di nou an, guys, nou konnen m pral gen Pesa. Fèt sa ou jete tout sa w te gen lakay ou deja. E n te gen sa nan frizè lakay nou. M pa konn kote Ben detere li. Epi li jwenn li, li di ba l fè l. Ok? E sa se, sa n ap gade bò asyèt lan, se bannann nou pral fri pou nou manje avèk lang nan, guys. Li vrèman gou. Ben fè l vrèman gou. E nou konnen lè Ben ap kwizine, li kwizine avèk amou. Manje a vin pi gou, guys. Li vrèman gou. E premye fwa m manje lang jan Ben fè l la. Nou menm Ayisyen, m toujou konn fè sòs ragou lang, but m pa ko janm konn fè lang jan Ben fè l la. Guys, rete branche pou nou ka wè tout pwosesis kijan Ben te fè lang bèf la. Guys, Ben ap ban m goute. Se goute l ap ban m goute la. Li vrèman gou. Li ap koupe l la. Li gentan vrèman gou, guys. E pa ti gou l pa gou. Sèlman bouyi l bouyi l avèk tout epis yo, li gentan gou. Eskize m, guys, si nou wè lòt bagay nan videyo a, paske kwizin nan te tèt anba. Nou konnen depi Ben ap sèvi, kwizin nan tèt anba, si n ap gade telefòn, se pa lang bèf la n ap gade. Sorry. Ok? Ok? Kounye a Ben ap koupe l toujou, guys. Li te vrèman gou. Nou ka wè mwen menm m pa t manje. Sa se Ben ap fè mezi lan. L ap montre m longè bagay lan ye pou li ka koupe li. Nou wè longè lang nan, mezanmi? Si se konsa lang moun te long. Gad longè yon lang bèf la, Ben gentan fin koupe l la, guys. Jan nou wè la, Ben gentan fin koupe l. La, l ap mete farin, se farin l ap mete la, guys. Nou menm jwif yo, nou sere farin nou nan frizè, paske nou pa vle farin nou gen bèt, ok? E nan frizè nou mete li. Sa se lwil k ap fri pou Ben al fri l. E sa fè Ben di l rele lang bèf pane, paske li fri l nan farin, m pa konnen. Si m fè erè, n a korije mwen, guys. Si nou konnen non resèt sa, n a fè m konnen, paske Ben te di m li pa konn sa l pral fè. Li just jwenn lang nan nan frijidè a, li just mete l bouyi, li di l poko konn sa l pral fè, li pral envante yon bagay, ok? Kounye a la, nou wè l ap pase l nan farin la, farin nan frèt, paske li nan frizè, Tout jwif yo toujou mete farin yo nan frizè pou li pa fè bèt. Paske nou konnen nou menm, sa se lwil la nou konnen nou menm jwif yo, nou pa ka manje bèt. Nou pa manje whatever bèt li ye an. Yeah guys, jan m t ap di nou, nou pa manje whatever bèt li ye a. Kounya la, ben ap redouble farin nan ankò guys. Pou ou konnen, nou konnen lang lan se yon bagay ki mou deja, pou farin nan ka byen antre nan tout entegrite li, pou lè l ap fri, pou farin nan enpeche lwil la antre anndan l, pou l ka crispy deyò, pou anndan an ka mou. Ok, nou konprann? Se kontèks sa, pou l crispy deyò epi tou anndan an mou. La, lang nan ap fri la guys, nou mete anpil lwil. Nou konnen plis lè w ap fri yon bagay guys, plis lwil ou mete, se mwens lwil bagay w ap fri a kenbe. Èske nou konprann sa? Menm lè n ap fè bannann, e chèf la la guys, menm lè n ap fri bannann, plis lwil nou mete, men Ben gentan ap goute, li gentan, Ben e konsa li ye. Depi sou wout l ap ban m yon ti goute la guys. L ap ban m yon ti goute, l ap pale a Ezekiel, l ap ban m yon ti goute. Depi nan dife nou prèske gentan fin manje bagay la nan goute. Sa fè lè bagay la fin kuit, m pa menm manje menm. Ya, guys, n ap fri bannann la. Ou wè nan menm lwil la, imajine sa, nan menm lwil la li tou gou. Imajine w fri bannann nan ladan. Ya guys, plis lwil ou mete lè w ap fri bannann, se mwens lwil bannann nan kenbe. Tout ou mete yon, an di m pa bezwen bannann nan gen anpil lwil, ou mete yon ti kras lwil, l ap bwè tout lwil la. Men si w mete anpil lwil, se mwens lwil la k ap ret anndan bannann nan. Èske nou konprann sa m di nou an? Ok, kounya la guys, bannann mwen ap fri la, bannann mwen byen jòn, sa e mwen menm k ap fri bannann nan la. Chèf la gentan fini nan vyann nan la. Ben pa konn fri bannann. E de bagay Ben pa konn fè guys. M ap tou di nou, Ben pa konn fri bannann, Ben pa konn kwit diri. Depi nou bezwen manje bon ti bannann, se mwen menm ki pou fri l. Depi nou bezwen manje bon ti diri, se mwen menm ki pou fè l paske Ben pa konn fè bagay sa yo. Bannann, Ben se Ayiti l aprann manje bannann fri, ok? Li pa t konn bagay sa yo. Moun sa yo plis, yo plis manje pòmdetè olye de bannann. Ok guys, rete branche pou nou ka swiv. M pap pale ankò, m pral ban nou tande ti mizik. Wè kòman jan bannann nan jòn, sa se bannann, fanm ki konn fè bannann. Ok, la Ben ap fè yon ti pikliz. Nou konnen nou menm si se mwen menm ki t ap fè pikliz la, m t ap met chou, kawòt, bagay sesi. Sa se konkonb m kwè l ap mete la, cucumber. L ap mete la guys. Konkonb ki nan bwat yo. Ok. L ap mete la guys pou l fè yon bon ti salad ki kòmsi yon pikliz, but yon pikliz an salad. Ok. E li menm l ap fè la, nou menm si se manman m ki t ap fè bon ti pikliz chou, sa se bannann nan, sa se vyann nan guys. Epi nou pral wè rès pwosesis lan, ok. Tout bagay yo gentan bon la, sa se Ben k ap manje guys. Nou konnen, blan toujou ap fè la petite bouche. Se konsa Ben ranje ti asyèt li pou l manje byen bèl, ok guys. Nou pral wè Ben k ap manje ti kowona l bò kote li. Yon ti manje byen senp, sa se Ben. Sa se Ben k ap manje la. L ap lapriyè guys. M pa t ban nou live paske Ezekiel t ap pede fè bri, li potko al dòmi. L ap manje la, l ap goute. Bagay yo vrèman gou. Ya, bannann nan byen gou, byen fri, byen sèk, san lwil. L ap montre nou anndan vyann nan la, kòman anndan jiteux. Anndan gen ji epi tou deyò a crispy. Èske nou konprann sa m di nou an guys? Men n ap byen manje l la. Li pran ti pikliz li, ti bannann li. Ok, sa se Ben k ap Ben mete ti bannann nan avèk bò pikliz la, bagay la tonbe. Li pa vle rete. Oh my gosh, Ben renmen pikliz ayisyen, men m pa t achte chou guys. M di nou sa, m pral gen fèt, m pa janm al nan makèt. M pa vle al achte anyen la pou m al jete. Frijidè m blanch, se sa m te genyen m ap manje. Se sa k fè nou pa fè bon ti pikliz chou, paske m pa pral achte chou la pou m al voye jete lòt semèn. Ok, frijidè m blanch. Si nou wè frizè m a frijidè m blanch. Sa se Ben k ap manje toujou guys. La, men kote Ayisyen ap manje fritay, ok. Sa se manman m k ap frape la. M ap di manman manje non. Manman m pa vle manje devan kamera. L ap fè la ti bouch. M di manman manje non. Men manman m k ap manje guys. Sa se Ayisyen k ap manje fritay. Ben, manman m pa manje piman guys. Se sa k fè nou wè li pa t pran ti pikliz paske Ben te mete piman pike nan pikliz lan. Nou wè manman m pa pran pikliz, manman m pral degiste bannann li avèk lang bèf fri l cheri. Sa se manman m. Sa se Ben k ap fè la ti bouch montre nou Ben paske mwen m pa t manje guys. Li ta, m pa manje ta. M ap fè dayèt la, mwen pa manje aprè 6 è di swa. Menm si Ben fè nenpòt sa li santi bon, m p ap manje l. M ap pran kè. Manman m menm li pa ka pran kè, depi l wè Ben ap fè manje, l manje. Mwen m pa okipe yo menm, m te gentan manje deja. Ok guys, se konsa manje a te ye. Epi m panse m ap fini videyo a la guys. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi al swiv mwen sou Instagram. Tout moun ki poko genyen m sou Instagram, Instagram mwen se Léa Lapin 22. Epi m ap di nou pa bliye peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!.